Oh! Oh, Sita. Zanmi m, kòman w ye? Sa k ap fèt, zanmi pa m? Ah, ou konnen nou la, nou poze. Sa fè lontan nou pa wè, non? Monchè, ou konnen. Nèg anba pay. Nèg anba pay. Monchè, m felisite w anpil wi, menn. Se vre. M felisite w, monchè, m toujou di w kenbe la, kenbe la. Monchè, m gen pou m konvèti, m gen pou m konvèti, men ou konnen ba yo, yo pa fasil, yo pa fasil ditou. Non, ba yo pa fasil, se vre, men nòmalman, se yon desizyon pou w pran. Monchè, m anvi pran desizyon, men pwoblèm ki vin pase, frè m, sèvitè m, monchè, se moun legliz ou ye, m ka esplike w sa. E se moun legliz yo m pa ko janm ka konprann, paske m sispèk ke yo pa gen yon lanmou oubyen yo pa renmen padone. Men sa k pase w gen pwoblèm ansanm avè yonn? Non, se pa pou di pwoblèm non, paske m pa konvèti e m se yon moun ki toujou ap bat pou m chèche konnen ke kisa k kretyen an. Paske m konnen lavi yon kretyen se yon lit ke l ye, se yon konba ke l ye. Non, nòmalman se yon konba paske yon moun ki kretyen, paske menm pawòl Bondye di w sa nan 2 Timote chapit 3 vèsè 12, sa vle di yon kretyen, donk sa vle di pèsekisyon sipoze rankontre l sou wout li. Ou konprann? Ok, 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 sa vle di pèsekisyon an li fèt pou l toujou jwenn kretyen an. Sa vle di, ou pèsekisyon an, li pou kretyen an menm. Non, nòmalman, paske yon moun k ap swiv Kris, lojik ou sipoze rankontre avèk pèsekisyon. Paske Labib di w, lè w rankontre pèsekisyon, ou sipoze aksepte soufrans lan, se kòmsi l te dous. E pi devan l avanse, l di byento l ap sispann, li p ap dire lontan. Monchè, gen yon sèvitè, men, M pa t dwe di l sa non, monchè frè pa m, sèvitè m ankò, m pa t dwe di sèvitè a sa non. Men, m al gade paske m di w konsa m vle konvèti. Men m al swiv, m al gade yon bagay, si m jwenn li lakay misye, sa ap pran m yon ti tan deyò a. Men si w wè ke m pa jwenn li, misye ap mennen m legliz. Non men m pral di w byen, paske ti tan deyò a pa fin twò bon pou ou, paske si jodi a la, si m ta poze w yon kesyon, m ta mande w konbyen tan ou genyen? Ou ka di a bon m gen tan. Men si m ta mande w konbyen w rete, èske ou ka di m konbyen w rete? M pa janm konn konbyen m rete men sèvitè, lòt jou sèvitè ap pase epi m di sèvitè a konsa, sèl ti pantalon sa w gen, chak dimanch yon sèl pantalon, men rega m wè misye ban m nan, sèvitè pa m, epi m wè misye move, misye ap mal gade. Se poutèt sa ou pa vle vin jwenn Kris, men pa bliye, sali a se yon bagay ki pèsonèl. Li pèsonèl, men depi misye. Bon, jan m wè misye fè a, sanble misye ka pa janm salye m. Men si w wè misye ta vini yon jou, oubyen si m ap pale avè w, men nan katye a, men m bliye non sèvitè sa. Men kilès misye dwe ye menm? M bliye, m bliye. Ou kwè se frè Valdo? Vwala! Se misye. Epi m di misye. Frè Valdo fè aksyon sa wi. M di, se sèl ti pantalon sa w ye, men rega m wè misye ban m nan. Men, si misye fè m lènmi, bon konnen misye pa yon kretyen. Sa vle di fòk misye ka aprann padone. Kwè misye ap fè w lènmi. Men yon nèg ap vin la, ou kwè e pa misye? Anben oke, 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 se misye k ap vini la. Sa ki la? Oh, Ou poze? Sa k ap fèt? Kòman sa ye menm? Bon konnen nou la n ap swiv. Se sa li ye. Men alò ou pa salye Sida, sa k pase? Ah, moun sa yo, nou pa nan moun sa yo non. Paske se moun k ap derespekte moun, k ap pale jan yo vle. Kòmsi moun sa yo nou pa ladan. Men sa k pase, ou gen pwoblèm avè l? Non, se pa pwoblèm non. Sa vle di depi se moun ki wè w kòmsi k ap pale de ou yon jan, nou pa tèlman apresye sa. Non, nòmalman m konnen, antanke sèvitè Bondye, tout tip de moun, kèlkeswa jan sa ye, sipoze gen afeksyon pou tout nèt an jeneral. Lòtrejou, swadizan, m pa konnen, se Ti Da jan l rele a, li wè m, o sèl ti pantalon sa w genyen, èske w wè se yon bagay ki fezab? Monchè, sa pa yon pwoblèm, paske m panse, lojik, lè misye di sa, m panse se fwa kretyen nou l ap fè grandi, wi, ou konprann? Oh, se pa pou mwen. Se pa pou mwen. Wi, se pa sa. Non, pou moun nan wè m, l ap pale de mwen konsa. Imajine w poutèt sa la, ou kenbe misye nan kè la. Non, se pa pou di kenbe nan kè, men m di m pa nan moun sa yo mwen menm. Non, men m pral di w byen. Kòm m panse se frè ou ye, se sèvitè. Sa ka rive ou gen dwa poko tonbe sou grenn vèsè sa tou. Pito m eseye di w li pou w wè kisa Labib di. Fè m tande l, fè m tande l. Nan 1 Pyè chapitre 4. E vèsè 8. Kisa w konnen l di? Li di se pou w renmen frè parèy ou, e answit ou sipoze aprann padone. E lè w padone, ou gen yon miltitid de peche. Donk Bondye ap efase pou ou. Ou pa t konprann vèsè sa a? Enben, m konprann sa w di a, men se pa kon. Men frè Tida, sa k pase w menm ak misye? Ou wè sa m t ap di w la? Sa vle di, lavi kretyen an se yon lit ke li ye, se yon konba ke li ye. Nòmalman, se yon konba. M sonje mwen avè w nou t ap pale yon bagay konsa otrefwa. M di w konsa ke m wè frè a, men m anvi konvèti. Men m pa ko vle konvèti. Men m oblije di l konsa, se te yon sèl ti pantalon. Ou wè sa vle di, ou wè li gentan jouke m nan kè l la wi. Bagay misye ap fè a la. Sa se bagay mond lan ki konn gen bagay sa yo lakay yo ki souvan di toutotan ti liktè pa tonbe sou estomak yo, yo pap padone. Mwen menm m pa kwè misye a gen bagay sa lakay li. Sa vle di mwen menm m pa nan moun sa yo menm. Non men fason w moutre la la, jan Ti ap esplike nou la, ou ta prèske antre nan liy sa a wi. Ah bon m pa konnen men mwen, moun sa yo pa Ou wè de kretyen ke map diw la, men kretyen yo pa vle padone non. 11 points have been.